Men la, mwen pa ka enpeche m di ke w gon trè bèl souri. Ou konnen men, afè bagay kay la men. N ap oblije kite kay la men. Wi, m t al de twa jere sa. Di m ki bò w baze m afè. M oblije jwenn mwen lakay mwen nan moman bagay sa pase la m Epi tou sa w ap ede m tou e ou pou tcheke Mimi. Ey sèlman nèg anndan sa yo pa manyen frèt. Sa w vle di la? Pa fè m gen dout de ou. Sa vle di mesye konsa n ap kraze bendo a sou mwen la. Pa mize pou m pa al dèyè w kote w ale a. Si yo pa kenbe m. Si yo pa, kòman si yo pa kenbe w la? Oh apa nèg yo kite pòt ouvè. Sak pase menm? Kote nèg yo apa la frèt. Fokis! Lex! Yo ma frè sak gen menm? M poze menm sak fè la sak gen menm? Lex! Yo yo ma frè ma frè! Oh padon monchè vini desann desann! Sak gen menm? Map jere yon bagay anlè a la. Oh parèt monchè fè rapid oh! Yo sak pase menm yo? Ou konnen menm fin anlè di sa la bagay bezwen yon chanm bagay pou m jere bagay mwen. Bro sak pase? Ah konnen deja ou konn kisa ye apa pale monchè. Sa vle di janm wè w la ou tou a ti madanm ou an koup ou la frèm. Sa ke mwen blan, ti blan blan kap pull up. Woy Lex Malo! Gen zen, sa w fè m la vini monchè, oh vini vit. Sa gen menm. Ok ok mesye. Mesye mesye sak pase sak pase la? Sak pase ti madanm ou? Mezanmi makomè. Konpè. Kòman w ye la cheri? M anfòm wi e ou menm? Mezanmi ou genlè te bezwen mwen? Oh m bezwen w anpil. Sa w gen, sa w gen? Yo mesye poukisa lap gad tout drama sa on bagay m vin jere mesye sak pase menm? Baby ou wè sa m tap di w lan? M te di w e konsa ti mesye sa ye. Ou di m non fò n antre men m te di w m pa rantre mwen menm. M mennen w kote bay. M pa gentan di w deja? Eske m di w la pa frè mwen m di w zanmi w ye mwen menm. Ah zanmi m yo pa gen anyen dèyè nèg yo kolòn mwen yo ye. M di w la pa kolòn non m te di w m pap antre mwen menm m pap antre. Lè nèg yo konfòte. Ou wè jan yo te resevwa zanmi m nan ou pa wè sa kap pase la. Yo Lex dat sa menm. Yo sak pase menm mesye. Wi makomè ou tou bezwen m anpil men mwen wi. Wi mwen bezwen w konsènan de timoun yo m bezwen fè w ti pale avè w de yo. E vre? Wi. Sak pase menm? Ou te pase lakay la? M te pase lakay w la talè a la, e lakay w map soti. Okontrè m pat la m t al travay monchè o. Konn tande yo di w chèche lavi detwi lavi m manke pèdi pye m wi. E sak fè m nan eta sa a? Sa pa e sandal ki nan pye w? On bagay ki tonbe sou pye m wi. Oh kote? Nan travay lan? Nan bleti dèyè pye m tout bagay menm tenis m pa ka mete. Oh tèt chaje fò w pridan wi. Fò w pa mouye. Èske chans m pa genyen menm? Gad jan l sot chifonnen dife a devan m. Gad on kalòt li sot pran. M ap di tèt mwen èske si l pa t sè l, èske e konsa m t ap nèke vire do m ale? San m poko renmen a tifi a. Èske gentan l gentan pa renmen m pou fanm nan? Yo frè m sa k gen la? Bon m pa regrèt sa. Sa w gen w ap pale pou kò konsa menm? Yo monchè m sot pran desepsyon la menm. Sa k pase? Ah yo, sa w pa ka tann nan menm. Parèt kè m cho frè m. Yo kounye m ap jere bagay yo kounya. Ou parèt frè m. Wi kite m. Kòman sa cheri? Anyen. Mesye sa gen oh Lex. On ti fanm menn, bon m ka di m ka di m renmen avè l. Manzè trip sou ou? Non, m sot pran desepsyon menn, on sè l li genyen menn. Pandan m al rankontre a manzè menn. M pa t konn si sè a t ap vyolan konsa menn. Sa k pase menm? Sa k pase? Sè a bat li wi. Pandan w la anfas ou wi? Anfas mwen wi. Poutèt ou t ap pale avè l oubyen? Èske sè a konnen nou renmen? Jan l te vin jwenn nou an menn, e kòmsi l ap tou wè nou te Ou genlè te nan lari ou t ap fè voksal avè l tou. Devan pòt tifi a menn. Anben, m ale wi. Ok, kòm ou malad nan pye nan semèn nan m ap pase wè w tande. Oh, anben ok, m ap tann ou. Vizit la ap vrèman enpòtan pou n ka tou pale ak timoun yo. Wi. Dakò. Yo, kouzen. Ye. E pou sa w ap rele m konsa menm? Yo, pou sa ma frè. Sa manzè vin fè la ankò menm? Woy, m pa konnen maten manzè gen yon apeti sou li. Sa gen menm mesye, m tou de sa l ap di a wi. Ou wè sa m t ap di w la? Ti brek sou an min. Bebe, Pa sere totalite. Oh wi, e pa fòt mwen non boubou, m t ap pale yon bagay serye ansanm avèk mesye a. Ya, m ka konprann ou t al pale yon bagay serye, men w kite m fè tout tan sa la. Eskize boubou. E manzè pran m pou yon dyab, menn. Oh, m pa konnen. Ayiti mwen se vin ap vin jwenn nou la. Men sa ki apeti man. Sa k pase mesye? M pa konprann. M flou de sa, mesye. Talè kouzen. Sa, avè l mize. Wi, men, sa k pase? Se madanm mwen bagay, m vin jere yon bagay la, nou konnen mesye. Bendo a e pou nou tout li ye, e pa vre mesye? Mezi! Talè, manzè frape maten, midi. Kiyès? Manzè! M swete sa pa repwodui ankò. Sa pa refèt ankò. M panse, talè nou t ap pale, m pa t fin di w sa m t ap di w lan. Ya. M dakò pou nou gen yon relasyon. Vrèman? Oh my God. Oh Kesh, rantre non. Pa gen yon ki nan telefòn konsa. Kot Shaira? Li anndan wi manman. Chayo! Wi Shaika! Sa pou l fè m la? Epi manzè aji konsa menm. Monchè, si se yon lòt moun menm ki te bat tifi a devan m konsa, Sa w t ap fè? Si m a yon zam nan men m, m t ap tou tire l. Woy, serye menn, m renmen fanm nan tout bon wi menn. Pa manti la. Ou t ap kouri, ou t ap lage pye w, jan m konnen w lach menn. Yo, sa n ap fè menm? Jan sè a aji a menn, e kòmsi l tou montre m li pa renmen m pou fanm nan menn. Yo, e gason ye papa, ap bay, ap bay, ap toumante bay. Ann rive nan baz pito non menn. Mesye, sa n ap fè a m pa renmen l. E pa pase m zanmi pou n ap fè vye jwèt sa avè m mesye. Yo, Brex ou bwè twò rapid frè m. Oh, kòman Brex la? Mwen ti madanm mwen bay ap di m Brex mwen a. Mwen, pa fè vye jwèt sa avè m. E kolòn mwen ou pa ka fè vye jwèt sa. Sa k pase konsa mesye? Oh, apa w te la wi, men non frè m. M la wi bro. Sa k pase menm? Ou t ap disto anndan? Antouka mesye. Kòm ou di e madanm ou baz. Yeah. Men m felisite w men madanm ou trè dous wi. Frè m se pa la madanm ni mwen. Madanm ou trè dous. So men kouzen m pral jere ba yo konnen m gen pou m kite la menn. Yo ebyen ale non frè m. Ok chè. Yo mesye nap banm yon ti esplikasyon de sa. Yo konbyen patnè m ou ye menn mwen mwen se kouzin lan m pa konn menm. Yo m pa konn dèyè gang mwen ye cheri mete m alèz cheri mete m alèz. Yo konbyen patnè m ou ye menn ba kite sa rive yo. Wi gang sak pase pale avèm non mwen m flou de sa nap di a mesye. Maten an manzè vin la li kraze frè. Manzè wi. Wi frè. Yo tande moun sou ba yo men men yo e pou konbyen patnè m ou ye menn. Yo men kay la nou pral kite frè nou M konn sa, m konn sa, m konnen nou menm nou pa jwe bò isi a wi. Wi frè, nou pral kite kay la la menn yo ave di wap ka kraze manzè non frè. Yon ti fanm gentan fè konfyans wi menn. Konfyans, yon brèk wi frè. Mezanmi, m pral pran manzè, m pral pran manzè monchè, m pral pran manzè. Yo ebyen yo nap kite kay la wi frè. Wap bon kontwòl anba a menn. Ye, m pral pran manzè monchè. Tèt frèt wi. Ya baz, bon e kolòn nou ye mwen. M pral pran manzè, m pral pran manzè. Pa gen danje non frè. Oh my God! Bestie! Sa e pwòp kal ou menm sèl. Ou konnen. M la. Chalè. Chalè. Kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm kijan w ye? Mwen la m poze. Apre sa sèl anfòm? Mwen la. Ki mirak ki kite w vin la? Oh, m foulay m ba li pitit, m di m pral gad si kou a kòmanse epitan. Men m la. Epi yèswa ou t ap ban m yon news wi, ou te vin di m sè la vin parèt, n ap ale. Ebyen erè zen an m vin ba nou. Fin wi, fin ban m zen an pitit. Ban nou zen. Depi e zen kanpe sou king. Non! Ba nou zen an. Wi. Kote m te rive? W ap rekòmanse paske e te fanm nan ki te di chaj ou pa t ap ban m zen an. E Shaira ki te kòmanse ban m zen an. Yo, m pral nan baz se vre wi men. Men m pa wè mwen menm ki prale jodi a menm. Sa n ap fè m la mesye? A ki kouraj m prale jodi a menm? Sa n ap fè m la mesye? E pa nou tout vle fè fòkè sou mwen. Talè m ta djelo byen pwòp, misye ap kouri men m pa konn se nan kous m ye. Kite misye ale menn. M pèdi kontwòl li frè m. Kounye a la m vin tcheke w pou n al nan baz ou pa pral nan baz bagay fanm ap reflechi menn. Ou raz anpil. Fè m al lakay mwen papa. W a fè sa w vle tande. W al lakay w souple. Yo men ale non papa m la wi mwen. Bon ok frè m, jere bagay se kole w tande. Bouzi. Kounya m ap pale de bagay madanm mwen, misye ap vin pale m de bagay baz. Anyen l pa gen pou l fè a, ak tout Angelo l la. M pase m la tande papa. Ou menm m pa konprann ou, sa k pase ou pa bay blòdè respè hein? Kòman m pa bay blòdè respè? Oh kòman w vin la avè w bagay nèg yo tout nèg konn enfòmasyon de ou. Sa k pase w ti brèk se yon toupi w ye? M pa nan cheri ankò kounya e ledi ann ale ann ale ale mwen. Ah wè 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 sa m t ap di w la depi lè w te etone a m te gentan wè sa. Sa w te gentan konn la? Kòman ou pa prese vin di m sa m te gentan konn la? M gentan yon brèks ou ye, yon toupi ou ye. Bon w te konnen depi tout antre la fè m. M te konn, si m te konnen depi deyò m t ap gentan fè l menm la m pa t ap rive. Ou fin di l ou di si w te konnen ankò. Epi pa pale de plis m pa voye men sou ou, mache. Ann al deyò. Avan m ba nou zen an, m te yon ti grenad pou nou. Men pou nou menm. Mèsi. Sa k pi gwo a m te pot pou ou a, se m konnen w gwo je. Byen kontan. Mèsi. Epi ba nou zen an pitit, ba nou zen an. Ou pa ka pi cho pase m non, e mwen k ap ba w zen an. Ebyen, pa sou te fin ba nou lan. Pale non, pale. Ou pa ka pi cho pase m. Pale, m anvi tande zen an. An m fè n soufri. Ok. Ti gason, m sonje m te di nou t ap pale avè m tou sa, bagay sa yo. Ou renmen avè l? Non, nou ta pral renmen. Nou poko renmen. Pandan m chita lakay m tande pòt la frape, epi lè m ouvè bagay sa yo, epi m wè l. Kounye a la, solèy la te cho, m annik parèt deyò a, m fè yon ti pale avè l bagay sa yo. Nou pale, bagay, nou pale. Epi aprè, men sè m nan pa t la. M pa t konn si l t ap antre bonè oubyen si l pa t ap antre bonè. Kounye a la menm. Mwen ap vin sa e. Non. Kounye a pandan l di m fè ti bo pou li. Kounye a m pral fè ti bo, epi sè m nan parèt. Se di w potko fè ti bo a? Non. Yon sèl kalòt. Mwen kalòt la pou granmesi m regrèt m pa t gentan bo. Sa w fè? Sa m te ka fè? M vin pran kalòt mwen wi sa m pa byen kont mwen. Moun nan pi cho ke w. E ou di moun nan gon bagay pou di li gentan fè epi l pran yo. Lè m vini m ap vini e m pa t menm di l ki jou menm. Mete m vin chita bò lari a. Lè pou m ta rantre lakay mwen lè sa m oblije kase tèt mwen retounen vin tann li. M ap tann li mwen. Pou l ta vin bèbè devan m nan m sone avè l. Poutan sa l pa vle a e l ap wè wi. M ap renmen avè l paske m p ap pran kalòt la pou granmesi. Sa vle di w ap renmen avè l, ou p ap bay vag. Never give up papa. Dakò. Oh my God. Oh! Mande w ap. Sa vle di ou ta fin pran kalòt sa, ou ta poze sanw Kech. Poze sanm ki wo. Poze a. Fin pran kalòt, m pral pran kalòt la pou granmesi. Pitit, kite sa, ban m bwè zen. Ou sonje demwazèl nan klas lan? Sa k chofe a? M pa sonje non l. Ah, sa pa enpòtan, depi m gentan wè kiyès. Ban m zen an. M pa sonje non ti bagay lan, pale. Ebyen ban m bwè zen. Wi pitit. Ou konn a kiyès li ye kounya? Ou poko di m. Direktè a. Direktè a pitit. Pitit zen sa bouyi sou gou non. Direktè. A direktè an li ye kounya. Li pa vin pi an tchoutchout. Si. M pa ka wè l. M pa ka wè l tou non. Kounya la li pral fè li pral fè kòmsi se li menm ki mèt klas lan wi. M ap jwenn avè l tou mwen menm. L ap jwenn avè nou. N ap gouye anba l, n ap gouye anba l. Kot sa l te ye la n pa t ap ka gouye anba l la. Ooh e sa mwen avè w la wi, ou travay cho. De tout fason mèsi e ou k retire m nan sa m ye a la. Bon m pa ka tann lekòl la ouvè pou m al pou tifi sa. Pitit ann bay vag sou ti epav lan. Ou raple w yon zagribay ki zanmi papa m? Fat la. Li landjèz. Kayou. Li landjèz tou. Talè a la l vin la, li pa vin manke nou dega. Kòman dega? N ap voye lekòl nou. Li sote nan pawòl la. Nou te ba l 4. Kòmsi nou te ba l 4. Premye fwa m wè yon moun sou moun konsa, m poko m poko janm wè yon moun sou moun konsa. Lè n leve, lè n leve pou n kite l chita la. Li te chanje ide. Nou t ap leve n kite l chita epi n antre nan chanm nan. Nou t ap mete l deyò an pwofesyonèl. Wi. Timoun men papa nou. Sa n ap di sa? M ap di konsa w vin envite nou pou kou lekòl la, tande. Ok. Kòman mèsi an? Ban m pran yon ti bagay. Sa m gen menm Lady? Yo, yon bagay m pot ba w jere mwen la. Ti cho Lady? Oh oh. Oh. Misye m pral ba w jere mwen. Ay kòb wi. Oh oh, ba, ou konn travay pou mwen kredi? Ah, leve men, leve met gason sou ou, ni tou ki bagay w ap chita atè men. Pa kanpe konsa non Lady. Ah, m di w leve w ap, oh. Se pa avè m non. Yo, konnen, konn sa k pase m la? Pase menm Lady, sa w pot nan kay la la? Oh, misye m pot pou ou. Misyon cho. Oh, ou panse m t ap vin kote w la pou m te vin bay blag avè w? Men bay pati a non. Ah ah, m pral ba ou l menm. On ti janwobè pou efase pou mwen. Pa menm ba l chans rive lopital menm. Sa vle di m pa ka di w mèsi? Talè, m pa ka di w mèsi? Ki dizon n te gen? Pale avè m, èske m pa ka di w mèsi? Ki dizon n te gen? M pa gen dizon mèsi avè w non. W ap ban m lajan m avan epi mèsi aprè. Kiyès nan ex sa yo? Sa e Focus, sa e Blanc. Kiyès nan ex sa yo? Bay Focus w ap di m nan m pa konnen l non, e Blanc m konnen men li patnè m misye e li menm pou efase mwen. Sa k pase menm? Kilè, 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 kilè m fè misyon sa pou ou la? Bon, si w vle mwen mèt fè l kounya mwen la. Bon, m gentan ba yo deja men, fòk kite yon bagay nan baz la, paske yo bagay la gentan fini men. Men jete sa men, sa gentan pa bon. Fòk kite yon bagay nan baz la, e sa k fè? Ah, men m pa t mache pou bagay konsa non. Konbyen kòb dil la fèt menm? Se ou menm ki pral konnen pou ban m pri, men se mwen pa ban m bagay pou touye m non baz. Ou konnen m pa yon moun k ap ban mwen. Pa gon 2000 dola li di. Ki bagay 2000 dola? Ayisyen ou pa? Ah ah! M t ap di w, m t ap di w, m t ap di w goud li di, m pa di w de dola ap di m ayisyen. Shit! 200 li toujou, 200. Non, se sa m travay li di. Uh uh. Mete l 1000. Hein? Mete l 1000. Wè e mwen k ba ou l. Sa ban m 500 an toujou wi. 500 an, men m pa t mache avè l non. M ap ba ou l plen lè w vin, lè emisyon fini. Byen. Sa w ap fè menm? M prale, mwen m ap tann ou devan. Mwen devan? Mhm. Mwen m ale, misyon m nan men w. Men li di twa pou wi. Pa gen pwoblèm. Pati sa, ou konn pati a deja. M kite l nan men w wi. Telefòn nan, san chalè. Dakò, m ale. Alèz. Dakò. Pridan wi. Shit. An e ti mafya sa, ti pousi sa. Sa w panse game ap pase bay, pa okipe yo, m ap plen mouda misye la li menm. Èvè jan. Emisyon an menm deja pa gen kou rate non. Oh! M sipoze di w mèsi avan aprè m ba w lajan an. Non, m pa janm ki pale. Oh oh. Kechou sa pou di papa m pa vin fè pyès eskandal. Konn kiyès ki papa m deja. Bon, poukisa bagay sa menm pa ka rete fèmen menm? Nou chita, nou chita yon bagay rete byen la. Bonswa papi. Kòman nou ye? Bonswa papa. Wi, bonswa. Kòman w ye? Kiyès li ye li menm? Besti nou wi papa. Kòman, ak besti a? Kote yon mo. Besti nou papi, zanmi nou. Fò nou mete m chita pou nou eksplike m sa k besti a. Oh. Kiyès ki ban nou dwa pou nou nan keyi frit nan lakou a? Pa gen moun ki ba nou dwa non papi. Nou pa menm konn sa k rèk ak sa k pa rèk. Keyi yo pou nou pa manje yo. Papi e pa keyi n keyi non, e besti nou k pote l pou nou wi. E besti nou k pote l pou nou. Ak besti a? Zanmi nou papi. M konn sa sa vle di wi. M ap konn sa sa vle di. Oy. E timoun mwen di w li grangou. Kòman w fè nan pote bagay pou yo pou yo manje a? Epi avanse pi pre m ou twò lwen. Ou konn nan mwen la kounya la menm. Oh, sa l gentan gen la. Avanse! Pa janm. Wouch, èske m di m p ap peye w? Men m di w kanpe twò lwen. M pa ka manyen w tou, gad on koze. Avanse! Non. Epi l pa menm lèd non. Avanse boubou, avanse, ou kanpe twò lwen. E vèsyon pa w la? Kòman e vèsyon pa m nan? E vèsyon pa w li ye menm. Avanse, vini. Non, pa mwen menm li di. Ban m di w yon bagay. Imajine w m se pa yon fanm ki seksi. E nòmal, gade. Lè w byen gade, m gade. M pa di sa non, e zanmi m yo ye si m ap vin wè yo m ka pote yon bagay pou yo. Anben bat ou vin bat mwen nan kay la? Bat ou vin bat mwen? Ban m radòt sa yo. Mete nou nan manje nan men moun. Moun rayi moun pou tout bagay. Ban m radòt sa yo m jete yo. M pa manje nan pitit mwen pa nan manje nan men moun. Epi ou wè m pral mete w deyò la ou menm pou pa janm met pye w la ankò. An papi ou pa dwe pale avèl konsa e zanmi nou li ye poukisa ou pral metel deyò. Ah men mwen map metel deyò a metel anndan w menm. Men poukisa w oblije fè sa? Silans! Silans! Nan bagay makrèl li bezwen mete nou. Papi m pa renmen lè wap fè sa non. Oh ah men sak met kay isit? E zanmi w lan k peye lekòl pou ou e li k ba w manje k ba w bwè? E pou ou menm? M pral fout ou deyò nan lakou sa pou w pa janm met zago w ladan l ankò. Ou pa t espere gen kay? Afè baz ou pa t espere gen kay la, e bagay pou di manman w ak papa w. Kay isit e mwen k jere l. M ap ede w sòti si w pa ka sòti. Men kòm ou di m pa manyen w, genlè e mele m mele, se mennen m mennen pou vin bat mwen la. Ale tande. Fout ou deyò. On pa pou vini bèl. M t ap espere dlo, e dlo m pa genyen. Wa rayi nou pou li vre wi. Mwen pa menm gen kote pou rete. Oh li di lage m papa. Sa w gen? Sa w pa ta kontan manyen w dèyè konsa? Li di lajan, lajan. Kòman li di lajan, lajan? Lajan, m pa gen kè sa, lajan. De tout fason, ban m ba w kòb ou a. Epi w pa bezwen tann tann sèvis mwen ankò. Men kòb ou. Te pran tan, li di. E w pa bezwen tann sèvis mwen ankò. Li di zon kòrèk? Gen kontwole men nan men w. San chalè. San chalè. Di respè, on kòb nou ap pede fè fraz avè l. Men w ap jwenn sa wi. Oh. Sa w t ap di a mesye la? Oh! Ou gen tout dwa sa? Nou konnen, kòm dabitid ou konn chanje inifòm nan, m panse se chanje ou chanje inifòm nan. Men w pa konn wè m pran lari a sandal. Ebyen ekskize papa. Apa manman w rete dan di sa w genyen? M pa konnen non papi. Ou konnen ou pa t sipoze fè sa w fè a papi. Kisa m pa t sipoze fè a? Ou mete tifi a deyò. Poukisa w mete l deyò konsa? Kòm e ou k pi cho, e ou k pi angran, pwochèn fwa si m ta jwenn li la w ap fè menm wout la ansanm avè m. Oh papa. Kounye a w ap fè m lalwa, kiyès ki granmoun isi a? Konbyen granmoun ki kounye a? Men papi, e pa paske w granmoun lan pou w te oblije mete l deyò jan w mete l deyò la non. E pa paske mwen granmoun nan, e pa sa w di la. Talè m pa grennen yon dan w la. Oh oh. Kounye a e nan besti nou ye, e nòmal. Ou pa t ap janm ban m repons règ sa yo lontan. E, kisa m tande nou fè la? Kisa nou fè, papi? Apa m tande makomè m nan vini la a, e pa de dega n pa manke l? Kiyès makomè w sa, papi? Kiyès makomè m sa? Ki moun ki te vin la pandan jounen an? Gayo te vin la, aprè sa. Ou kwè di pa t gen moun ki te vin la? Mwen, m pa konn si Gayo e makomè l ye non. Ou pa konn si Gayo e makomè m li ye? Ki dwa ou menm pou te respekte Gayo? Mwen te respekte Gayo, papa, sa m di l. Ki, bon. Kiyès ki mèt isi a menm? Mèt isi a, papa. Mèt isi a? Anben, kòman m fè m gen makomè m Gayo pou vin la, pou l ap pale avè nou, pou nou oze fè l malonèt? Ki mal nou fè Gayo? Paske Gayo depase limit li, nou fè. Granmoun li ye, l depase limit li. E pa timoun nou ye? N ap pale, l pa t menm Silans! Oh! Kòman w pale avè m la a? Yo, kay la manke, gad bòn fè mesye, sa yon mòg wi. Se, pandan n ap di sa, mòg la twò bèl pou n ta kite li. Yo, ou konnen bagay konsa wi men. Fòk nou demenaje kanmenm. Wi men, gentan fè twòp mwa monchè. Nou fè twòp mwa la monchè. Ya, men mwen, kay la gentan manke m la. Kay la bèl se vre men. Fò n al manje nouvo moun. Yo, e sa k pase m la wi men. Yo, m pa wè n te ka kite kay sa la men. Yo, w ap renmen anba a wi men. Granmoun li ye li depase limit li. Ki limit li te depase yo menm? Ki limit li te depase yo? Papa nou pa pale avèl li antre nan pawòl nou, nou tap pale avèl. Men e pa timoun nou ye, li gen dwa tande nap di yon bagay ki pa bon l ban nou yon ide. Ki ide? E konsa moun bay moun ide papa? De bagay ti gason nou tap pale. E pa de ti gason nou tap pale papa, de tifi. De tifi nou tap pale? Mwen map di nou sa. Ou wè manman nou, nou konn nan kisa l mouri? Nan sou moun. Nan pa respekte moun manman nou mouri. Ala nou pat menm rekonèt manman nou. Depi lè manman nou mouri, se makomè Gayou kap ede m ansanm avè nou. Lè m al travay, se li menm ki veye nou pou mwen jiskaske w wè nou vin twò demwazèl, nou vin pa respekte l la. E s on premye fwa, s on dènye fwa. Otomatikman, makomè Gayou gen pou pase nan kay la chak jou. Epi tout sa nou fè, l ap vin rapòte m. E dezòmè, m ap mete nou sou siveyans li. Woo! Kòmanse prepare rad nou wi. Pase semèn sa la, m gen pou m deplase, m p ap kite nou nan kay la non, m pral mete nou kote tonton nou. Poukisa papi? Nou pa alèz la? Pi renmen lè m lakay mwen wi mwen menm. Oh enben n pral fè koze mesye. Yo m bliye men lè w te mande m vodka a men kounya m sonje men gon ti vodka anndan an men. Oh enben al pran l mwen, nou pa ka kite l non. Ka manke bliye frè. W ap fè djama? Yo Lex manke fè djama wi men. Misye manke kite kleren an wi men. Misye ap kite kleren frè. Misye pa konn si kleren lavi l ye non. Dwòg sa fòt fè wout la avè l bro. Epi oh vodka ankò wi. Ah monchè, w ap fè djama men. Mesye nou pa di kay la adye. Ah, l ap manke m anpil wi men. Pil mò wi. Ale, tande mesye. Ou fèk gen nouvo zanmi sa? Wi, zanmi m. Oh, ni twò kòb m te gen pou m te ba li tou. Ou pa gen sa pou di m tou? Non, ou pa kounya la nan moman jan peyi a pa bon la gen de nouvo zanmi ou pa sipoze fè non. Se ou ki di l. Ou konn sa? Ou konn depi kilè m zanmi moun nan? Non, men m pa renmen zanmi sa yo pou mwen. Konbyen zanmi ou fè m di w m pa renmen l pou ou? M pa renmen l. Mwen ekri w m pa jwenn ou. M pa gen entènèt. Enben rezon sa sa k fè m rele w la. Wè tout bagay sa w ap pale a la, se afè pa w. Mwen menm mwen di tout moun ap fè valiz yo, nou pral kay tonton nou an lòt bò a, m pap kite nou dòmi la pou kò nou. Epi kòmanse leve pou nou ka prepare nou, leve, leve, leve. Mwen menm tou m ap tou antre m fè kèlke aranjman pou nou ka ale. Leve, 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 leve. Edo leve, m wè w jan rèd. Ou menm m wè kò w rèd menm, m pa konprann ou menm non. Oh oh. Men mwen. De bezwen paske w te gen anpil bagay pou te di m. Ah, yo anpil se vre, men pa pou kounya. Mwen m panse pou lòt bagay ou te di m. Oh, jan w ap domine lespri m nan men m pa ka jwenn ou menm. Ou wè pou m byen di w pandan m sou wout la m pral lakay mwen epi m wè w rele mwen m panse kèk lòt bagay ou ta pral pale avè mwen. Bon, m bezwen pou m pale avè w menm. Sa m ta pral di w yo, sa anpil, sa nan telefòn y ap pale, lè m rive m a jere sa pou ou. Enben m ap rele w. Dakò. Medam kote nou degaje nou ann ale. Bon, m pral fèmen pòt la paske yo pap la. Wè sa yon zòn ki gen bèl bèl flè. La wi men nou pa la la antre nan kay la. Bon kote yo depi dat sa? Mesye e ou pwal dekole yo. Vini m fon ti pale avèw. Ou wè, m pral mennen nou kay tonton nou an lòt bò. Pa ni nan fè makrèl nou an te vin la al lakay moun yo pou l al fè malelvez. Nou pral lòt bò a nou pral avèk respè nou, n ap tounen ak respè nou. Èske nou tande sa m di nou an? Wi papa. A bon ale. Kilè w vin chèche m papa? Bon, m ap vini, m ap gentan vin pran w. Yo, chyen, Misye, tout bagay men. Non, sa move. Sa move. Ok, ale. E la k pral gen koze. Yo, men sa n ap fè menm? Nou pa gen tan non menm. Fòk nou bay. Yo, m fatige papa. Kote papèt sa yo la? Mwen mete nan chanm nan. Ay, banm banm. Yo, men m ap tann ou la, wi. M ap vini. Flex. Bonswa tonton. Pitit fi m yo. Kote papa nou? Papa nou te vin depoze nou, li pa rele w? Non, li poko di m anyen non. Papa m voye nou vin fè de twa jou ansanm avè l. Nou te tou sou wout la ansanm avè l wi paske ou konn byen aktivite l ap fè an. Lè an rive sou li, li tou al travay. Pa gen pwoblèm non. Aprè sa nou anfòm? Nou anfòm wi tonton. Kot timoun yo? Timoun yo la wi, sòti m ta pral sòti. Ban m rele yo pou ou. Nayou! Yo, mesye, ah, m te kontan ansanm avè nou, mesye, men m kòmanse travay pou m ale. Ebyen, sa w ap fè, fò w ale vre. Fò w lage, m ap mare ba nou baz. Pa cho non. Fokis pa rete non. Mèsi ti frè. N ap pale. Kay pou wi frè. Alèz. M ap tann ou wi menn. Yeah, n ap tann ou baz. Alèz. Voye vlog nou nou ye. Yeah, yeah. Yo, nèg. Kouzen. Ke m pral jere game nan la, papa. Yo, kouzen. Yo, m te gentan gen kontwòl anba a deja, men yo chaje bat bitches anba. Fòk nou beni kay la, wi, papa. Oubyen apèn demen la, monchè, m te gentan gon bagay, men. Ton yon ti bitch k ap vini, kote yo pral dèyè l, frè? Mete m sou kou epi tou. Yo, apèn demen si Dye vle, n ap janm ak bagay tèt frèt. Kouzen m wi, nenpòt sa w di m. Alèz. Cho, men. Alèz. Nay wi. Lè ti papi m ap vini. Toujou gon pwoblèm depi w rele l li ret anndan. Depi lontan m konn sa. Gade jan timoun yo vin grandi. Mè kouz! Kòman nou ye? Nou anfòm wi. Nou pa pi mal, sa fè lontan m pa wè nou. Wi. Ou konnen m p ap rete. Ba yo chak on chanm mwen. Ou konnen m pral sòti m pa ka rete. Ba yo chak on chanm mwen, oke? Ah ok papa, men papa yo pa bezwen gen chanm pa yo non. Sa k fè sa? Non, e toujou menm fanmi an, y ap nan menm chanm ansanm avè m. Ebyen pa gen pwoblèm non, nou dakò? Wi tonton. Ben ok, m pa rete non. Ebyen a pita tonton. Ben n ap pale. M ap pale a papa nou. Ok. Yo, depi yo pa men, yo pa ka pa kraze yo kay la non. Yo, la rèd vre wi men, medam yo ap bay bro. Yo, sèl papa mwen menm yo la bon. Mwen nan se ou rete men, m fatige men, fò m al benyen bro. Gade yo, talè m pral fè sa men, fò m al benyen si Dye vle. Byen rapid. Yo, m chache yon lòt bagay. Oh, bagay serye Jeff. Tèlman manje w la.